Hello, bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a se premye janvye, mwen vle fè yon ti chokola lakay pou montre nou kijan mwen fè chokola. Mwen sorry tout moun, mwen sorry, m te sipoze fè soup joumou an pou m te ka montre nou kijan mwen fè li, but mwen sorry, mwen pa t kapab, mwen te gon grip, mwen pa t gen vwa, vwa a te ale nèt. So se sa k fè m pa t fè soup la, but mwen di kite m fè ti chokola a kanmenm pou m montre nou. Kòman nou ye, tout moun, api nou ye, api nou ye. Mèsi tout moun ki kite yon comment nan anba videyo yo, ki like, ki share. Mwen di nou mèsi, kontinye share, kontinye like. So m pral montre nou kijan nou fè yon ti chokola, kijan mwen fè yon ti chokola lakay, ok? Paske m konnen tout moun fè chokola diferan, but m pral montre nou kijan mwen menm mwen fè ti chokola lakay, ok? So, men sa nou genyen la, nou pral kòmanse, sa se dlo a. M pa fè anpil, se senpleman 2 ti chokola mwen genyen, se m pa fè anpil. So, sa se kanèl, sa se kanèl la, sa se chokola, sa se bon chokola ki soti Ayiti, ni kanèl la tou ki soti Ayiti, sa se yon poud chokola. Mwen use li lè m pa gen chokola Ayiti, li vrèman bon. So, lè m ap fè chokola sa, m toujou mete youn ladan li. Mwen gen sik blan, mwen gen lèt, sa se lèt Ayiti chou blak la. Mwen toujou use li, but m pa tèlman renmen l non, but mwen toujou use li pou m ka sipòte, so mwen toujou achte li. So, nou pral kòmanse, sa se dlo a. M pral ouvri recho a, m pral kite dlo a bouyi pou m ka mete kanèl lan bouyi ladan li. Lè l bouyi pou m ka mete chokola a, ok? Mèsi tout moun, mèsi. Bòn ane, bòn ane tout zanmi m yo, tout moun ki toujou ap swiv avè m yo. Bòn ane, bòn ane, bòn ane. Ok, dlo a bouyi kounye a. Dlo a bouyi. M ap mete kanèl la. M mete chokola yo. Ok, m ap kite li pou li ka bouyi. Ok, se konsa li sanble. Konsa li sanble. It smells so good, guys. Li santi bon. Se konsa mwen renmen li. M toujou fè l premye janvye. Menm si m pa bwè li, but m renmen sant lan. Si m pa pran sant lan, m pa santi m nan premye janvye. So, menm si m pa bwè li, m toujou fè l paske pou sant lan, m santi m nan premye janvye. So, m kwè se yon abitid li ye. Ok, guys, m kwè li bon. M pral mete lèt ladan li. M ap mete sik avèk poud chokola m te di nou an. Men li la avèk sik la. Ok. Apre sa, m ap koule l tou, wi, paske ou konnen li gon ti ma ladan li kanmenm. You see? Ya, m pral koule li. Pli souvan, m konn koule li anvan m mete sik avèk lèt la. But ou ka koule li anvan oubyen apre. So, m ap nèke koule li apre sa pou m ka mete sik la avèk lèt la, ok? Ok. M gentan koule li. M ka wè l pa gen ma ankò. Li gon ti kal, but li pa anpil, but m koule li. Mwen mete poud lan, poud chokola ladan li. mete li anvan m mete sik paske li dous, se yon bagay ki tou dous li ye. So mwen mete li anvan. Ok, m pral montre nou, m pral mete sik, m pral ouvri lèt la, tann mwen ti moman. Ok, m pral mete lèt la ladan li kounye a. But gen moun ki use, ki mete yon ti farin ladan li pou yo ka fè li près, m kwè. But mwen pa jamè use farin nan paske m pa konnen si te paske mwen mete poud chokola ladan li an. Li toujou fè li bon, li parèt près, li parèt byen près, so m pa bezwen use farin nan, but m pa kwè sa se yon pwoblèm li ye. Si w use yon ti farin, ou ka use yon ti farin pou fè li près. Gen moun ki use li. M pa kwè sa se yon big deal li ye. Ou ka toujou use li. Mwen menm, mwen m pa use li. M mete yon ti sik. M mete 2 ti kiyè, 1 kiyè edmi sik. Avèk yon ti teaspoon sèl. M toujou mete yon ti kal sèl nan, menm si bagay la dous, m mete yon ti sèl tou piti ladan li. But si w pa vle, ou pa bezwen met sèl. M brase li. M pral goute si sik la bon ladan. Ok, mwen mete sik la, sik la bon, mwen fin mete lèt la, mwen met sik. Epi m kite l fè yon ti bouyi tou piti, pa tèlman anpil. So, lè l prèske fini, m pral montre nou kijan l fini, ok guys? Mèsi tout moun, mèsi. Si nou gon videyo nou vle m fè, nou ka toujou fè m konnen, kite kòmantè pou m ka fè videyo a pou nou. Mèsi tout moun ki kite yon kòmant pou mwen. Mèsi tout moun ki share, mèsi tout moun ki pral gade, ki pral voye ba yon moun pou moun nan ka abòne tou. Mèsi, mèsi tout moun Ayiti yo ki toujou sipòte m, ki toujou ap di m ap fè bon travay. Mèsi, mèsi, mèsi tout moun. Mèsi ankò, mèsi. Ok guys, chokola fini. Se konsa li sanble, men li. Sa se li sa. Se konsa li sanble pou premye janvye a. Chak premye janvye, m toujou fè yon ti chokola konsa, yon ti bon ti chokola lakay ki santi bon. So, fè m santi se lakay mwen ye. Mwen toujou fè l. Mèsi, mèsi tout moun ki pral gade videyo a. Mwen di nou mèsi. So, pase yon bon apremidi. Epi Happy New Year, Happy New Year. Mèsi, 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 mèsi tout zanmi m yo, tout fan mwen yo ki an Ayiti a, m p ap bliye salye nou, paske nou toujou kite yon kòmant anba tout videyo m yo. Mèsi. So, m pa ka tann pou m al manje ti pen sa la avèk pou m bwè ti chokola sa, paske l tèlman santi bon. Mèsi, mèsi tout zanmi m yo. So, gen anpil moun tou ki t ap tann videyo pou soup la. Mwen vrèman eskize nou pou sa, paske m pa tèlman byen, m te di sa deja. Mwen pa t kapab pale, vwa mwen te ale, mwen pa t vle fè soup la avèk vwa m konsa. Se sa k fè m pa t fè videyo soup la pou nou. Mwen sorry, mwen eskize nou, paske m pa t fè videyo pou nou. Bon, m ka toujou fè li, paske e pa sèl lè janvye nou fè soup, nou toujou fè, gen moun ki fè soup tou chak dimanch. So, m ka toujou fè l pou nou. Si nou vle m fè l, m ka toujou fè li. Mèsi tout zanmi m yo. Mèsi, mèsi, mèsi. M konnen n ap renmen ti chokola sa. Tout moun ki vle vin manje pen sa avè m, yon bon ti pen ayisyen ki byen bon avèk yon ti chokola lakay ki vrèman santi bon, ki vrèman bon. So nou ka vin manje avè m. Mèsi, mèsi, mèsi. Kontinye share, kontinye share, like. Kontinye, kontinye voye zanmi nou vin sou chanèl la. Vin abòne avèk chanèl la. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi. Epi pase yon bòn aprèmidi. Happy New Year everyone. Bisous. Bye, bye.